Ed Lajwa fenk pran yon gwo desepsyon nan vòlè kay moun mezanmi lajistis trase yon gwo egzanp e sou direktè jeneral Sèvis Nasyonal de Jesyon dè Rezidi Solid, SNGRS, Donk nou konnen ki se Ed Lajwa kap dirije l, se li ki direktè l, anbyen donk depi nèg yo konnen yo nan leta anbyen yo kapab fè sa yo vle, depi ke yo menm yo konnen yo gen pouvwa yo kapab fè sa yo vle, anbyen lajistis kòmanse ap trase egzanp sou gwo otorite sa yo, sou gwo nèg sa yo kap mache vòlè kay moun, donk e kap fè malere abi, anbyen e lajistis fè yon gwo kou, donk nou menm nou bat bravo pou minis jistis lan ki se mesye Rockfeller Vincent, donk nou bat bravo pou tout moun ki vle fè yon bagay dwat nan peyi a, donk depi nèg yo konnen yo menm yo se gwo ponyèt anbyen yo fè sa yo vle, anbyen sa se yon wont li ye pou Ed Lajwa, se yon wont li ye pou fanmi, se yon wont li ye pou otorite yo tou, paske nou konnen nèg la li menm ni nan leta, lap travay nan leta, moun ki ta sipoze la pou sèvi e pwoteje popilasyon an, men se yo menm kap fè popilasyon an mal, se yo menm kap vòlè byen popilasyon an, donk pou dam nan li menm poul pa ka rantre lakay li, anbyen se yon desepsyon li ye, donk pou wè eta tout moun ap gade anba Ed Lajwa, tout moun ap wè ki eta nèg sa yo ye, donk e se yo menm ankò kap vòlè bagay moun, se yo menm ki ta sipoze la, yo ap vòlè lajan peyi a, yo ap vòlè byen moun, anbyen yo ap fè pèp la yon pakèt mal, anbyen lajistis trase yon egzanp sou li. Te gen minis jistis la ki te la, mesye Rockfeller Vincent, te gen sibtiti di komisè di gouvèneman, mesye Giovanni Houbert, e te gen avèk jij depè nan komin nan ki se Carl Henry, e te gen yon delegasyon polisye avè yo, donk ki te vin bay dam nan sekou, e ki se madam Mauvienne Germain, anbyen li menm ki te pati ale Ozetazini, anbyen lè li rantre, li jwenn gen chenn ki pase nan baryè lakay li, donk li menm li pa ka rantre, donk li menm li te fè pa avèk lajistis, kote te gen yon jij depè ki te vin fè konsta, anbyen te vin kase chenn nan pou li menm pou li te kapab rantre, anbyen e malgre sa li te gen fanmi l, daprè enfòmasyon li menm li bay, li te gen matant li ki mouri an pwovens, anbyen li t ale an pwovens, lè l retounen ankò li jwenn nèg yo vini yo chanje seri baryè l mete de seri de gwo nèg avèk zam nan baryè a, anbyen pou dam nan li menm li pa rantre, anbyen donk nèg yo nou konnen se travay yo sa y ap fè, se pran byen moun, se pran kay moun, anbyen li menm menm li pa t rete konsa, anbyen li t al pote plent lajistis pou mesye Ed Lajwa, anbyen lajistis li menm te debake an pèsòn, minis la te debake an pèsòn avèk tout komisè, sibtiti komisè di gouvèneman, mesye Giovanni Houbert, anbyen yo, e tout moun sa yo te debake avèk pil polisye, anbyen t al fè dam nan jwenn jistis li, donk ou wè dam nan k ap bat bravo pou lajistis paske li menm li jwenn jistis, donk nou ta swete ke pou bagay la li menm li rete konsa, e pou tout moun ki merite jistis nan peyi a pou yo jwenn jistis, pou pase gwo ponyèt k ap fèt nan peyi a, donk se pa sa yo vle pou yo fè, anbyen se lajistis ki sipoze deside pou l konnen kiyès ki antò e kiyès ki gen rezon, paske si yon nèg ta swadizan di li menm li se direktè, l ap travay nan leta, anbyen li menm l ap touche lajan leta, anbyen li menm l ap touche lajan pèp la, lajan taks pèp la, ankò se li menm ankò k ap fè pèp la abi, se li menm ankò k ap vòlè bagay pèp la, donk se yon nèg ki ta sipoze menm pran prizon, se yon nèg ki ta sipoze menm peye pou sa l fè a, men nou konnen kijan peyi a ye, se yon peyi tout moun fè sa yo vle, anbyen lajistis li menm li fè yon kou, donk nou menm nou bat bravo pou minis jistis lan, anbyen nou wè deklarasyon minis jistis lan li menm kisa l fè, li di li pa dakò a okenn moun k ap travay nan leta, okenn moun ki nan brat leta, okenn lòt moun tou, okenn lòt sitwayen pou ap fè lòt moun abi, anbyen li menm sou gouvènman Moïse Jouthe lan, anbyen li menm li deside pou l trase yon egzanp, l ap kòmanse sou nèg sa yo, sou otorite sa yo, donk nou menm nou bat bravo pou sa, nou ta swete ke tout bagay li menm li rete konsa, pou moun pa sispann ap fè moun abi nan peyi a, depi moun nan li menm li gen pouvwa, li kapab fè sa li vle nan peyi a, donk èske se pa yon wonte li ye pou dam nan li menm li soti Ozetazini li menm li rantre, anbyen ou wè dam nan li menm li rantre a tout kle, kòmsi kay la se pa vòlè l vòlè l, ou wè se kay li, anbyen se sèlman kle baryè a nèg yo te gentan chanje, yo te gentan met seri pa yo, ou wè lè l rantre li ouvè pòt li, l ap montre w foto maryaj li, l ap montre w tout bagay li gen anndan, se li k achte yo, anbyen nèg yo menm yo bezwen bèl kay, anbyen yo menm yo bezwen fè lajan, donk ou remake ki valè pwoblèm nèg sa yo ap bay nan peyi a, lè ke yo ap pran de seri de nèg mete yo dirije gwo pòs nan peyi a, nèg yo pa menm fòme pou sa, se yon ekip bann vòlè, se yon ekip bann gang yo ye, donk mezanmi sa se yon wont li ye pou Ed Lajwa, pou fanmi l tou, pou tout moun k ap gade l tou, pou tout moun ki nan antouraj li, li menm k ap dirije yon enstitisyon, li menm ki se direktè yon enstitisyon, anben pou wè se nan eta sa li ye, donk ki kote peyi sa prale avèk jan de nèg sa yo, jan de sitwayen sa yo, anben nan Bèlvil kote men sa li menm li te vle vòlè kay la, anben lajistis trase yon egzanp sou li, donk nou menm nou bat bravo pou lajistis, nou di bravo ak minis jistis lan paske nou wè sa yo resi fè yon kou malgre nou konnen peyi a kijan li ye, prèske pa gen jistis, gon pakèt lòt moun ki viktim. Donk, ki pou kapab jwenn jistis. Donk, menm si bagay yo ta kòmanse konsa, donk nou konnen se yon jou pou yo kòmanse, pou wè kòman pèp la kapab soti nan sa li ye a, kòman malere malerèz kapab sispann viktim anba otorite sa yo. Donk, se yon jou pou bagay sa kòmanse. Donk, si toutfwa nèg yo ta pran desizyon vre, yo ta pran responsabilite yo, anben yo menm pou delegasyon sa li menm ta kontinye ap mache chèche pou wè kòman yo kapab bay malere malerèz jistis. Epi louvri pòt la pou nou ka fè tandans. Wè, e pa, wè, e pa moun, wè, se pa moun Se pa moun ki vòlè kay, kay kle kay li nan men li. Jounalis pa ka rantre. Wi, eskize. Wi, ka mwen, toutafè m la. Wi. Se ka mwen, bon m di w. Sa vle di tout mèb sa yo pou ou? Pou mwen, pou tout moun. Se pou mwen yo ye, se kay mwen. Kay mwen, souple, nenpòt bagay la di m. Montre. M pa genyen non, m pa genyen non. Kisa w mande m menm ki nan pyès idantite. Se lòt bò m soti epi m vini. Mwen nan yon operasyon la, ou ka rele m. Foto maryaj ou? Wi. Laprès. Foto maryaj mwen. Ok. Mwen soti lòt bò m vini m pase kle m pou mwen. Tann m ap Se Louko Fanfan ki fè l. Konbyen foto maryaj? Foto maryaj mwen. Moun nan peyi a jistis, anbyen, e menm jan nou wè madam nan di l lan, an palan de madam Mauvienne Germain, anbyen li menm li di li kòmanse repran konfyans nan peyi l, anbyen konsa tou gen lòt moun ki t ap repran konfyans tou nan peyi, ki ta kapab vin envesti nan peyi a, ki te kapab fè dòt bagay nan peyi a. Donk, enben si ke nèg yo kanpe sou sa, yo pa ap bay moun jistis, anben gon pakèt moun k ap kouri kite peyi a, gon pakèt moun k ap pito viv nan peyi blan, k ap pito pase mizè nan peyi blan ke yo menm yo rete Ayiti, paske si w fè yon byen, donk dam nan li menm li vin ak tout papye, li vin ak tout bagay li, li fè konnen li menm se pa yon kay li achte nan men nenpòt moun, se yon kay li achte nan men yon enstitisyon, li menm ki konnen li an règ, li pa an afè avèk leta, anbyen kay li se pou li li ye, pou wè yon sitwayen, donk li menm ki ta sipoze la pou sèvi popilasyon, pou wè l vini an gwo ponyèt, mete nèg ak zam nan baryè, pase kadna, pase chèn nan baryè moun nan, retire seri l, donk se yon wont li ye, donk lajistis ta sipoze met misye fè de twa jou yon kote, paske men nou konnen se otorite yo ye, se nèg ak gwo ponyèt yo ye, se nèg ki gen mwayen nan men yo, anbyen yo kapab fè sa yo vle, donk nou menm nou bat bravo lajistis ki fè dam nan li menm rejwenn kay li an palan de Mauvienne Germain, donk nou wè ki eta nèg sa yo ye nan peyi a, wè ki valè dega nèg sa yo ap fè, donk si aklè konsa nèg yo soti pou yo vòlè kay moun, anben se pa lajan leta, se pa nan bwat leta nèg yo pat la foure men yo, pou yo pran lajan pou yo al fè gwo kay yo, malgre nou wè gen anpil moun ki ta fè konnen lè nèg sa yo ap fè kay yo, anben se nan 6 mwa 1 an yo fè kay yo, pandan se tan batiman piblik yo, tankou lopital, tankou lise, lekòl yo, anben nèg sa yo menm, yo pran 10 a 15 an avan pou yo ta reyalize youn, donk nou wè ki eta peyi sa ye, donk nou menm ta swete ke tout bagay li menm rantre nan lòd pou wè kòman peyi a kapab mache, pou wè kòman moun kapab vin envesti nan peyi a, pou wè kòman moun kapab rantre nan peyi a, pou moun sispann fè moun abi nan peyi a, paske kesyon jistis la mezanmi se yon bagay tèt chaje, se yon wont li ye pou sosyete a, lè ke etranje a li menm l ap gade w pou l wè moun ki nan bwat leta yo, anben se yo menm k ap fè, e se yo menm k ap vòlè, se yo menm k ap fè tout kalite move zak nan peyi a, se yo menm k ap fè malere malerèz soufri, e otan ou tande nèg yo menm yo gen misyon pou yo retire peyi nan salte, pou yo retire popilasyon an nan beny de san, pou yo retire, pou yo kanpe kesyon ensekirite a, anben ou remake ou wè se menm nèg sa yo ankò k ap mete pwoblèm nan peyi a, k ap mete difikilte nan peyi a, k ap fè malere malerèz pa ka viv nan peyi a, donk se yon wont li ye pou sosyete a, ou menm lè etranje ap gade w, anben ou menm ayisyen depi w di w se ayisyen anben etranje a gade w mal, tèlman yo konnen. Tèlman dirijan sa yo, tèlman nèg sa yo, anben yo menm yo pap regle anyen nan peyi a, yo pa bay ayisyen valè nan peyi a, anben donk nou ta swete ke tout bagay rantre nan lòd, menm jan ke nou wè. Minis jistis la li menm li fè entèvansyon sa pou madam Mauvienne Germain anbyen pou l fè l pou tout moun tou sitou avèk moun ki viktim e lòt dòt bagay yo ankò paske nou konnen pèp ayisyen anbyen yo viktim anpil nan men otorite a yo viktim anpil nan men bandi yo viktim anpil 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 nan peyi a donk gen fòk lajistis li menm ta mete pye l sou beton an jan ke nèg yo debake pou madam Mauvienne Germain anbyen pou yo debake pou tout lòt moun yo ankò sitou avèk fanmi ki tonbe yo e pou wè kòman yo kapab ede fanmi sa yo soti nan difikilte, nan pwoblèm nan peyi sa, paske peyi sa pa ka mache konsa. Donk nou menm nou bat bravo pou minis jistis la, paske nou menm n ap depi ke nèg yo menm yo fè yon bagay ki bon, nou menm nou sipoze bat bravo pou yo, nou sipoze ankouraje yo, nou ankouraje mesye Rockfeller Vincent, nou ankouraje komisè di gouvèneman Giovanni Roberge, enben nou ankouraje tou e nou bat bravo ankò pou jij de pè komin nan ki se Carl Henry, enben e nou bat bravo tou pou tout polisye sa yo ki fè delegasyon pou wè kòman yo te kapab fè dam nan, an palan de Mauvienne Germain jwenn kay li nan men vòlè Ed Lajoie menm ki te deside pou l pran kay li pandansetan li menm li pa t redi pou sa enben li te jòs an gwo ponyèt li te mete chenn nan bay dam nan, dam nan pa menm fè anpil tan nan peyi blan, daprè enfòmasyon li fè 3 mwa senpleman enben. Ed Lajoie te gentan bezwen pran kay la nan Bèlvil. Donk nou menm nou ta swete ke tout bagay li menm rantre nan lòd pou pa genyen pwoblèm sa yo ankò nan peyi a, pou otorite sa yo ta trase yon egzanp sou yo, pou nèg sa yo anben yo menm yo pa deside vòlè kay moun jan yo vle, pa deside fè sa yo vle nan peyi a. Se pa sèl kay moun nèg sa yo vòlè, anben nèg sa yo fè sa yo vle, yo touye moun yo vle, anben yo pran bagay moun yo vle, men nou ta swete ke lajistis li menm trase yon egzanp sou moun sa yo pou bagay sa yo sispann nan peyi a. Paske nèg sa yo avèk bandi anben yo menm anben nèg sa yo se menm yo ye depi ou kapab rantre pran kay yon moun anben w son bandi w son kriminèl paske ou pat redi pou sa moun nan redi li fè kay li, li redi travay li fè kòb li lache kay li anben ou menm ou soti pou mete men sou li pou prann pandan se tan se pa pou ou li ye pandan se tan epi ou menm ou se nèg kap travay nan brat leta kap touche lajan pèp la e taks pèp la se ou menm kap touche yo anben epoutan epi se ou menm kap fè pèp la mal. Donk se dosye sa nou te pote pou ou, se dosye kote Ed Lajoie li menm ki te deside pou l vòlè kay yon madam ki se madam Mauvienne Germain anbyen lajistis li menm deside trase yon egzanp anbyen deside bay mesye a yon kalòt mezi figi l fè popilasyon an wè anba nèg la an palan de Ed Lajoie nou konnen ki se direktè SNGRS la anbyen li menm ki te deside vòlè kay la anbyen lajistis trase yon egzanp sou li, li fè madam nan jwenn kay li ki se madam Mauvienne Germain. Ebyen nou menm se sa nou te pote pou ou, se sa nap mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou pale avèn nan kòmantè, ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a nan pwochèn ribrik, nou menm na pale sou sa pou ou, deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.